Bonjou, bonjou, bonjou fanmi yo, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Nou espere ke tout bagay byen. Donk, vaksen pou kowonaviris nan mond lan, donk se sou sa n ap vini pou maten an la, donk avan menm nou ale pi lwen, n ap mande w pou jan nou konn abitye fè sa, e pou abòne avèk kanal la, e pa bliye aktive siy notifikasyon yo pou nou ka pèmèt ke kanal la avanse rive pi lwen. Donk, se sipò sa nou mande w, sa p ap koute w anyen. Donk, ann mande fanmi, zanmi abòne avèk kanal la. Donk, jan nou te di l talè a, donk, sa nou pote pou ou maten an, donk, konnen depi nou gen yon enfòmasyon, nou pataje l ansanm avè w. E nou konnen nan mond lan aktyèlman, genyen yon flewo, m kapab di l konsa, donk, ki se kowonaviris, ki vrèman, vrèman ap bay pwoblèm, pwoblèm. Tout moun soufri de viris sa. Donk, nou konnen chèchè yo ap fè anpil, anpil rechèch pou yo wè kòman, avèk konesans Bondye ba yo, paske nou pa ka bliye èt siprèm sa a, donk, ki se Dye de linivè. Donk, avèk apui li, donk, syantifik yo ap fè anpil, anpil rechèch, anpil evolisyon ap fèt. Donk, jan nou toujou di sa, kòm nou te fè yon videyo de sa deja, genyen, nou konnen deja yon inivèsite an Angletè ki se Oxford, ki genyen 2 vaksen an kou, men gen youn ki vrèman trè avanse ladan. Donk, aktyèlman ki an tès, m ka kapab di ki nan twazyèm faz de tès. Donk, syantifik yo revele ke vaksen sa a, li vrèman pwomèt. Donk, vrèman bay bon rezilta. Donk, y ap swiv kòman sa ap ye, e pou yo kapab pwodui vaksen. Donk, pa bliye ke Oxford avèk Brezil, donk, yon laboratwa Brezil ki se Butantan, gen, yo mete yo ansanm pou avansman vaksen sa. Donk, n ap swiv kòman sa prale, men ki vrèman, vrèman nan yon faz avanse. Donk, lòt vaksen ankò ki vrèman, vrèman ap avanse la, se yon vaksen ankò ki Lachin avèk Brezil ankò, ap pwodui, donk, ki nan twazyèm faz de tès ankò. Donk, se bòn nouvèl. Vaksen sa yo vrèman, vrèman nan faz avanse. Donk, n ap espere ke Dye ap ban nou yon soulajman. Men pa bliye, donk, m kwè, syantifik yo, vaksen, m kwè gen yon vaksen ki te vrèman, yo te di, yo te jwenn kòman yon solisyon pi rapid, e yon vaksen se ki te fèt sou, m kwè, yo te fè 5 an. M kwè se Ebola. Sa vle di, malgre nan 5 an, wi, yo di konsa ke se youn nan vaksen yo te jwenn pi rapid ki bagay sa. Donk, yon vaksen pa yon bagay konsa. Malgre anpil rechèch, anpil avansman ap fèt, sitou nan afè kowonaviris sa la, yo vrèman, vrèman trè avanse. Donk, pa bliye sa kowonaviris ap fèt, syantifik yo gen obligasyon pou yo bay yon repons ki pi rapid. Men, menm ke vaksen wè an twazyèm faz, ou konprann, nou ta kapab di ki se faz final, men syantifik yo ap toujou kontinye avèk rechèch yo pou yon vaksen ki pli efikas. Tou senpleman, fòk gen yon vaksen ki bay yon repons, paske mond la pa ka rete fèmen konsa. Ou konprann? Donk, se sou sa y ap travay, yon vaksen omwen ki kapab bay yon ouvèti avè mond lan. Donk, nenpòt peyi jwenn li a, nenpòt peyi ki avan an, l ap itil mond lan. Donk, pa bliye Lafrans gen yon vaksen ki vrèman avanse, pa bliye Almay gen yon vaksen ki vrèman avanse, e Larisi gen yon vaksen ki vrèman, vrèman avanse. Donk, mwen fè videyo sou sa yo deja. Donk, kounye a la, Brezil avèk Lachin gen yon vaksen ki an twazyèm faz. Brezil avèk yon inivèsite an Angletè ki se Oxford, gen yon vaksen ankò ki trè trè avanse, sa vle di gen anpil espwa, gen anpil espwa. Donk, n ap rete swiv paske nou pa sou kont tèt nou, nou se sou kont Bondye nou ye. Donk, pa bliye Bondye pa janm abandone moun nan moman difisil. Donk, n ap swiv kòman sa prale e nou espere ke ap gen yon bon, bon, bon rezilta sou afè vaksen sa yo. Donk, omwen, mond lan a ouvri, moun a vake avèk aktivite an atandan ke yon vaksen definitif jwenn pou afè bay kowonaviris sa. Donk, nou espere ke n a rale yon souf e aktivite a reprann, peyi a ouvri, paske nou konnen jan bagay yo ye, anpil moun afekte, pèdi travay, ti sa w te genyen, ou oblije manje l, ou oblije depanse l, ou oblije fè yon lòt bagay kèlkonk ansanm avè l. Donk, tout moun se menm bagay. Nenpòt nivo te kapab ye, nenpòt mwayen w te kapab genyen. Donk, gen moun ki soufri plis ke yon lòt. Men, nou konnen ke tout moun soufri. Donk, ann eseye priye moun ki konn priye, e donk, pou lemond kapab jwenn yon souf avè kowonaviris. Donk, pa bliye ban nou sipò w, abòne ansanm avèk kanal la, pataje link videyo nou yo epi pou nou kapab avanse pi devan. Donk, mèsi deja.